pas un adieu, ce n'est qu'un au revoir. Il ne sert à rien de demander s'il y a une vie après la mort. C'est le secret le mieux gardé, puisque personne n'est revenu pour en parler. Je sais qu'en de si pénibles circonstances, les paroles sont de peu de poids et d'importance, qu'elles sont impuissantes à atténuer l'immensité de la douleur. Nous sommes là pour te dire au revoir. Tu pars avant nous vers ce grand mystère qui se cache sous nos yeux fermés. Tu ne craignais pas de partir. C'était pour toi une simple loi de la nature. Mais pour nous qui restons, tu laisses un vide immense. Yon vid ni dlo je, ni kleren pa ka plen. Pou repete defi powèt revòlte. Nous avons toujours cru et nous croyons encore qu'il y a quelque chose de plus fort que la mort. C'est la mémoire des vivants. C'est la présence des vivants. Alors, c'est la présence des absents dans la mémoire des vivants. À l'heure de ta mort, Néhémie, il nous reste des milliers de souvenirs de toi pour alimenter chacun de nos jours de vie jusqu'au jour de notre mort. Asasen! Si objektif ou se te mete dlo nan je tout on popilasyon, vous avez réussi. Jiskaprezan, dlo pa sispann koule nan je nou. Si objektif ou se te twomatize tout yon kominote, vous avez réussi. Nou konstate machann fritay ki rantre a 8 è 2 nan vil Mirebalais. Quand l'impunité règne dans une société, non seulement on envoie un signal clair aux bandits pour leur dire qu'ils n'ont pas à s'inquiéter de la commission de leurs forfaits, étant entendu qu'ils ne seront poursuivis ni jugés, encore moins condamnés. Mais on dit aussi aux paisibles citoyens qu'ils n'ont qu'à mettre le feu aux dents pour se faire justice. Dayè, jodi a fè 23 jou depi Néhémie asasinen, lajistis pa fè menm yon arestasyon. Jan nou te toujou di l nan emisyon nou, l'insécurité n'est ni une affaire séculaire, ni une affaire insulaire. Se pa nan syèk sa a, ni se pa sèlman sou zile sa a ki gen ensekirite. Menm peyi ki pote non gwo peyi yo, yo gen ensekirite ladan yo tou. Gen anpil moun k ap mouri anba rafal bal. Men sa ki diferansye yo de nou, lè gon krim ki komèt nan gwo peyi yo, non sèlman y ap jwenn moun ki fè zak la, e pa gen senatè, pa gen depite ki pral lage moun nan pou al fè eleksyon pou yo. Pa bò isit, iminite a li kolektiv. Depi w pa ka arete yon otorite, ou tou pa ka arete patizan l tou. Anpil fwa, nou di n ap goumen pou moun respekte dwa nou, aksepte chwa nou. Poutan nou pa respekte dwa lòt moun, ni aksepte pozisyon ki kontrè a pa nou. Nou pa gen tolerans pou aksepte divèsite, Alors que l'un des principes de base de la démocratie, c'est la liberté d'expression. Et c'est notre sang qui a payé l'exercice des pleins droits politiques de tous. Quel que soit le clan auquel nous appartenons, par misérable réflexe ou par choix réfléchi, nous ne pouvons l'oublier. Mais nous sommes toujours prêts à glorifier le mal dans toute sa laideur, tout en inversant les valeurs, banaliser le sacré pour sacraliser le banal. Pas mal de travailleurs de presse ont laissé le pays pour des raisons sécuritaires, pour trouver un emploi plus ou moins rémunérateur ou pour faire des études universitaires. Néhémie aurait pu le faire, mais en dépit de la situation périlleuse de notre patrie patibulaire, malgré les épreuves nombreuses et insoutenables, les orages quotidiens et interminables, il a choisi de se donner à corps et âme pour servir toute une communauté. Pou di nou, èske nou ka travèse? Neyemi, nou toujou konn ak ou. Poukisa nou pyès pa t avè w jou sa a? Omwen, nou chak ta pran yon bal pou ou, epi n al soufri ansanm sou kabann lopital. Se koral sa pral chante. Dans ce train qui t'emporte, Néhémie, il y a tout un wagon de pensées et de fleurs que nous t'offrons. Mais nous gardons ton rire, ta bonne humeur et ta gentillesse pour toujours dans notre cœur. Gen ale, gen tounen. Gen ale tounen. Gen ale pa tounen. Ale Neyemi. Al fè chimen w. W ap toujou rete youn nan nou. W ap toujou avèk nou. Moun lavi konekte Neyemi. Lanmò pa ka separe yo ke fizikman. Yon jou n ap rankontre, men nou p ap janm separe ankò. Si Tibi te rale vis Neyemi,